lèd, ou sanble yon baka, nen w plat, djòl ou sirèt, ou gen move fòm djòl. Ou sanble yon poul kaka, yon ti pil kaka, yon ti restan kaka, yon ti. La m ap reponn li. Sa l di la, e sa fè m t ap repete. Ban m repete pou ou pito baz pou w ka konprann sa m di. Ann ale Sams, ann ale Sams, ann ale, ou mèt ann ale Sams. Ok, madam nan rele, madam nan rele madam Noudy Toussaint, li gen 4 timoun. Timoun sa w sot wè sou bra l la, se dènye timoun nan, ti bebe sa. E l ap chache yon moun ki bo gason, ki byen kanpe jan w kanpe a, epi ki gen gwo kòk. Sa l pa negosye sou li. Epi l pa renmen mande moun, pa okipe w pou 4 timoun yo. Li pa renmen mande moun, men l renmen moun fè jès avè l. Ok? Epi lakay li se a respekte. Ou ka vin lakay li, ou manje, nou fon ti pwogram, nou tout enjoy. Depi w fini bat zèl ou al lakay ou, pa gen taye lakay pa l. Se lakay ou pou l al taye. E apre sa kisa ankò? E sa wi, li gen 39 an, epi l ap chache yon moun ki gen 35 moute anlè. Ok. M gen 37, m pral gen 38. M panse. Sa fè 1 ou kalifye. 1. E pou gwo kòk la, ou genyen l? M pa bo gason, men m byen kanpe e m gen gwo bwa. Ok. M panse, ok. E pou lajan? Of course, lè w avèk yon fi men, depi se gason, se tout afè nòmal men, fòk ou ba l sipò pa w la. Trè byen. M panse yon gason nòmal, m panse yon gason nòmal si w gen yon fi, e depi ke nou pa bay lòt manti, epi, brèf, nou ka fè lawout. Sa depan de madam nan. Good job. Ok, trè byen. Bon, kounya la m ap kite w tande l kounya. Loudji misye, at least misye nan pri a pou vou la, but ou ka tande l. Ann tande, tande, madam nan ap pale avè w. Ou gen timoun? Pa bay manti non. Non, non, m pa ba l manti. Yes, m gen timoun. Konbyen w genyen? Gen youn. Ok. Manman l ap viv menm kote, nan menm state avè w? M pa t ap tcheke w. Kalite travay w ap fè? M se yon preparatè fizik. M se yon personal trainer. Ok. Ebyen ou ka prive m. Ou te gen yon kesyon w ap poze m? Ok, nan ki state w ap viv? M ap viv Florida, Orlando. Ok. Pa twò, inèdtan edmi, dezèdtan. Ki travay ou fè? Ki pwofesyon w? Self-employed. Ok. Ou enterese ansanm avè m? M pa, e lè nou kòmanse pale, so ou kapab inbox mwen. Ok. Ou pa janm konnen. Men, m ap tande samdi. Ou mèt pale wi, m ta pral mande èske l ap tou desann avè w oswa l ap kenbe w nan inbox li toujou kòm. Kenbe l nan inbox mwen toujou. Non, m pa gen tout tan sa pou inbox non, m ap just text ou, m ap text ou nimewo m, epi, paske m pa moute TikTok souvan. M pa text TikTok sa, m pa text sou TikTok fasil. Pa gen pwoblèm popo. Ou bon wi. Ban m di w byen. M ba w yon timoun. Si w ap jwe, di m w ap jwe. Si w p ap jwe, di m oubyen w ap. Ou wè mwen ba w aparans moun k ap jwe? Ok, n ap tou desann, n ap tou desann ansanm? Oubyen w ap rete pou tann yon lòt moun? Non, mwen pa di m ap desann avè w non. Mwen di w ap antre nan inbox mwen, epi n ap fè kontinite an. Ok, samdi. Samdi ban m di w. Si pou m antre lan, si pou m antre nan inbox li, fò l tou desann live la otomatikman. Mwen m se gason. Ba nan afè ou ret ap drive sou live la ankò. Nou fin pale otomatikman, nou fin pale ou tou desann live la n al pale. Yo pale avè w wi madam. Oh oh. M pa ko janm sezi konsa. E si l posib, si l posib m ka pran machin mwen konnya la m debake sou ou. E. M mele. Ou serye Dadou? Èske w serye? Depi w bezwen. Of course I'm of course m serye, I'm serious. Yeah. Wè m ka ap jwe. A 11 è di swa m moute on live. Ou menm si w konnen jwe w ap jwe, fè m desann pran lòt moun pou jwe. Nèg ou men cheri. Bètè pete. Ou pran kòd ou pran pòz serye epi wap fèm ri anba anba. M pa, m pa, m pa rantre nan biznis cheri jere bagay ou, bon, m pa rantre nan koze w non, m ap ba w yon konsèy Loudji, ou wè pandan tout moun ki moute la m pa ba w konsèy. E m wè misye se yon moun ki, se yon moun ki gen sans de responsabilite lakay li, e ki ka oryante w, ki ka sipòte w, dayè ou se yon moun k ap travay a tèt ou, ou bezwen yon moun konsa nan vi w. Sa w panse? Humm jiska prezan m pa di sa w di a pa fè sans, but li ka m ka m ka m ka pale ansanm avèk li, sa pa di pou otan sa pral mache, Non, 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 atan, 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 atan. Mwen pa di ke w pral mennaj mwen. Men otomatikman w fin pale avè m, ou ka remoute live la yon lòt jou, men pa jodi a. Oh li bagay yo pa fèt konsa bebe. Ok, m pa bezwen inbox ou. Poukisa m pral inbox ou? Ou pa pral mennaj mwen. M pral aprann konnen w, ou pral aprann konnen m. Men otomatik m pa ka kite w ap drive sou live la ankò. Si tout fwa w vle pale avè m. Drive non. Men non, atan, si tout fwa, tande, chak moun ki moute, ok, ou di m mèt ekri w, pa gen pwoblèm, sa vrèman fè m plezi. Men otomatikman nou, nou, n ap desann ansanm epi n al pale. Non. Ebyen, ok. Bon, bon, sa m di. Ou gen kran wi menn. Dam nan gen 4 pitit. E mwen menm tou, m gen 4 pitit. Sa fè 8. Bon, sa m di. Kite m pale sa m di. Bon, sa m di, madam nan gen 4 pitit. Li gen yon timoun sou ponyèt li. Bon, kot papa yo? Li pa rete avèk youn nan papa yo ditou? Pale avè l, frè m. Pale, pase avè l ou t ap pale, pale avè l. La madam. Tande, 4 timoun. Ou pa eseye peze fren an. Omwen ou ta gen yon jantiyès pou rete avèk youn nan papa yo ditou? Ann pale. Men donk, kisa k pase? Si w fè yon premye pitit, ou fè yon dezyèm, ou fè yon twazyèm, ou fè yon katriyèm, epi pou w ap mache sou yon lay pou w ap chèche yon gason. Èske youn nan nèg sa yo pa gen kapasite, èske se gason ki pa bon, oubyen se medam yo ki gen yon pwoblèm? Mwen menm fi pa konn pa bon, m pizoumwen, m pi si petèt se medam yo, petèt se mesye yo ki pwoblèm nan. Kisa k pase? Fè m konnen. Pale avè m. Baby, bring me, bring him to me. Baby! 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 M pa konprann sa m di menm. Èske se sa m di? Kòm m konnen ou menm ou se ou se ou se yon nèg serye, oubyen madanm timoun ou pa. Men kisa k pase pou yon fi gen 4 timoun, li pa gen youn nan papa yo k ret avè yo? Èske se mwen menm nan tèt mwen menm nan tèt pa mwen, se fi sa k gon pwoblèm. Otomatikman ou gentan gen 4 pitit, ou pa ret avèk youn nan papa yo, otomatikman pa gen, w ap fè tout vi w konsa. Amwen ke w ta gen kòb. Si w gen kòb w ap jwenn yon nèg ki pa gen yon goud nan bouda l k ap pran w. E si gon nèg ki bezwen yon vye rezidans tou, l ap mare kè l, l ap pran l nan men w. Ok, so, e, ok, trè byen. Sa w di a li gen. M vle l reponn mwen. M vle l reponn mwen sa m di. Bon, men li granmoun tou. W ap reponn li? Ou pa tap ka reponn vre. Samedi, anpil love. Mezanmi moun yo lanmè samedi pou nal fè tax la ane a. Nou konn sa li deja imigrasyon samedi ap fè tout bagay. Sa l di a e pa manti non m pa yon gwo ekspè non men timoun ki fèt vini yo ti se fèt vini menm jan avèm yo ti dòbèl yout yo nou ka vin pran sèvis la nan menm sa w di a e pa manti m manke bliye vre. Samedi anpil respè man. Ma chérie, ma chérie, ma chérie, laisse-moi te dire quelque chose. Ma chérie, attends. Kòman yo rele bagay sa ankò? Madigra mal maske a wi. Ou konn wè, ou konn wè moun madigra mal maske yo, lè, lè gen kanaval? Epi ou konprann vrè reyalite, vrè man moun nan, wè l te monte la, wè l te sanble yon moun pandan l ap pale a. But let me tell you something. Yeah. Moun ou ye a, m pa pale avè w non, m ap pale ak Samedi. I'm not talking to you. Moun ou vrèman ye a, ou pa ka kache l pou lontan. You can't. Ou wè la nan yon fraksyon segond, ou gentan wè bouwo a lakay li. Of course mwen son bouwo pou jan de fanm tankou w yo. I'm not talking to you. I'm talking to Samedi. Mwen son bouwo pou jan de fanm tankou w yo pa vle gen You be quiet. I'm talking to Samedi. You be quiet. She's talking to me. Yeah. Ok, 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 I'm stopping. You be quiet. Ok. Yes. So, se pou m montre w, wè talè w ap di wè l sanble yon moun de byen, men Ou pa wè nan fraksyon segonn, ou pa wè bèt la lakay li? Kiyès ladan yo? Premyèman, m pa etone de, premyèman, m pa etone de britalite a. Let me tell you why m pa etone de britalite a. Talk to me. Li sanble avè l depi lè l monte a, figi l ba l, figi l bay bèt la. Non, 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 li pa t konsa w te pale, non? Non, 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 kanpe la. M pa t janm di l bèl. Mwen di l desann. Konprann ou. Konprann ou sa m di, eh? Ou tande sa m ap di w? Wi. Gade, bèt la, premyèman, li sanble ak bèt la. Men kòm mwen menm m se yon moun ki renmen nice, m pa tèlman bagay. Men kounya la, li montre m vrèman l gen ke a. Èske w konprann? Ok. Li te montre l sanble ak bèt la, men kounya la, li deplwaye ke a ban mwen. Men ou te di l e kou, w ap desann anba avè l. Tande, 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 bebe, tande, mon amour. But ou menm ou pa t wè ke a, non? Paske li parèt sou moun de byen an. Lè w wè l kòmanse ap pale, ou wè l kòmanse ap pale, ou menm ou di, ah, Ludji, ou pa se yon moun de byen li ye. Yeah, m wè sa vre. Epi kounya lè l wè m, li deja wè m pa enterese. Ou konprann sa rele ti jènjan, ti koulout, ti pipich. Ou konprann ti bagay, ti restan bagay. Pase banm di w ti bagay, yon gason lè w pale avèk yon fi pou la premyè fwa, fi a pa ko obeyi, ou sipoze mete sajès ou deyò. Kounya la ou pa menm konnen si sa tap mache ak si sa pa tap mache, ou gentan mete britalite w, ou mete kochon w lan deyò pou w vin monte sou mwen. Enben cheri m tap chita sou tèt zozo w, m tap fè zozo w tounen yon pat a modle. Ok, on mosyon samdi. Ou pa menm gen zozo, moun wotè w yo, bon let me tell you something, m pral pale avè w. Moun gwosè w yo, gwosè tèt ou, gwosè nen w, gade fòm tèt ou, gade tèt ou, moun sa yo pa janm gen gwo zozo. Wap bat fè pou sanble yon gason, tonnè krazem ou pa gen zozo nan mouda w. Ok, pa gen pwoblèm. Ou tande sa map di w? Ok, bon mwen mosyon. Lè fini ankò pa gen kesyon konsa pou vin poze m. Ok, bon mwen mosyon. Ok, bon mwen mosyon. Ou lèd, ou sanble yon baka, nen w plat, djòl ou sirèt, ou gen move fòm djòl. Ou sanble yon poul kaka, yon ti pil kaka, yon ti restan kaka, yon ti rejè kaka. Èske w tande sa map di w? Epi w panse w ka vin pale ak bèl fanm, ou panse w ka ranse ak bèl fanm. Ok, ok.